Bonswa tout moun, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. E la nou twouve n nan Sivadye, jodi a ki se samdi 26 avril 2025, nou vin nan Sivadye kote ke nou nan twazyèm edisyon fwa agwo gastwo artizanal nan Vieux Calebassier e nou la nou pou n fè w viv twazyèm edisyon fwa agwo gastwonomi artizanal la kote ke nou pral fè w viv tout sa k genyen kòm pwodui ki enstale jodi an la e yon aktivite ki rive sou sipèvizyon, rive òganize sou sipèvizyon e Tchaka Agrikòl, kote ke nou menm nou la antanke sa k ap di, pou nou fè w konn sa k ap di e sa k ap fèt anndan twazyèm edisyon sa. Anben deja, nou swete w enjoy ou, n ap di w abòne, kòmante epi pataje sa k ap di, nou la pou nou fè w viv tout sa k ap fèt andedan depatman Sidès sa. Mèsi tout moun. Zach on the beat. Purchase your tracks today. Bonswa tout moun, bonswa tout moun. Jodi an ki se samdi 26 avril 2025, nou twouve nou nan twazyèm edisyon nan fwa afwo e gastwo atizanal nan Sivadye, nan Le Calebassier. Jodi an la nou avèk youn nan dirijan yo ki pral ba nou plis detay. N ap di l bonswa e byenvni, kòman sa ye? E tout bagay anfòm, di bonswa, bonswa a tout moun. E nou lan twazyèm edisyon fwa e Tchaka Agrikòl gen abitid e òganize chak ane. Ok, sa e twazyèm edisyon an. E pou m byen di w, bon, chak ane nou pote dè nouvote ladan l, nou pote dè nouvote. Ane sa a, menm si konjonkti peyi an fè ke nou pa gen anpil machann ki te anvi patisipe, men yo pa patisipe. Men kanmenm, moun ki vini yo satisfè paske yo vann epi anpil moun, anpil moun fè deplasman pou yo vin nan fwa la, ok. Ok, twazyèm edisyon, antanke youn nan manm dirijan, kisa sa di pou ou menm? Bon, sensèman li di anpil bagay. Li di anpil bagay poukisa? Paske lè nou vin etabli la, lan Sivadye, e nou te vle pote chanjman pa nou, nou te vle pote touch pa nou nan zòn nan, e sitou nan sidès egalman, ok. E twazyèm edisyon, pou fè yon premye, dezyèm e twazyèm edisyon, sa mande anpil bagay. E gras a Dye nou kanpe la toujou e nou konte gon katriyèm edisyon. Sa vle di n ap travay e arachepye pou nou kontinye. Nou pa konn kote l ap rive, men travay pa nou antank manm Tchaka Agrikòl, antank manm Kalbase, se ede kominote pa nou an ki se Dlopè, ede Sidès avanse e sou le plan agrikilti, e paske an pasan tou, nou pa sèlman Tchaka Agrikòl se non an, men l gen plizyè antite ladan l, ok. E fwa lan nou fè a, se yon fason pou nou di w ke, pou nou moutre moun yo tout sa ki gen anndan Tchaka Agrikòl. Paske nou gen pati agwovèt la la ki se yon kote ki ede kiltivatè yo, ki ede moun ki gen bèt, ok, ki gen pwoblèm, nou gen veterinè la, epi moun yo ka, nou ba yo dè konsiltasyon, e anplis moun k ap fè elvaj, moun k ap fè plantasyon yo, nou vann la tou, nou vann anpil danre, moun yo ka vini, vin konsome. Se sa nou eseye fè nan fwa lan, ok? Vin pran tout sa nou fè yo pou nou vann yo lan fwa, pou nou vin moutre moun yo yon lòt fasèt de Jakmèl. Dakò. E nou, konparativman avèk de premye edisyon yo, kisa w ka di pou twazyèm edisyon sa la, konparativman a de premye edisyon yo? E twazyèm edisyon sa, an tèm de reyisit, wi li reyisi paske moun yo vini, moun yo vini, men nou te atann plis. Nou te atann plis, poukisa? Paske premye edisyon an, te gen, peyi an pa t nan nivo sa pou m di w byen. E anpil moun te fè deplasman, nou te gen plizyè moun ki soti jis Kafou, jis Pòtoprens ki vin ekspoze la, men nou pa ka fè sa paske wout yo bloke, gen anpil pwoblèm politik. Men gras a Dye anpil moun soti lwen tou, paske nou gen nèg la ki soti Leyogàn ki vin ekspoze la, nou byen kontan e m espere katriyèm edisyon an, bagay yo ap prale mye e. n ap gen plis moun ki soti nan lòt zòn rekile ki vin ekspoze. Ok, e si ta gen yon mesaj w ap lanse pou tout kiltivatè, tout atizan ki patisipe avè n nan twazyèm edisyon, kisa l t ap ye? E mesaj la se kisa? Mesaj la se kontinye vini nan Tchaka Agrikòl. Tchaka Agrikòl ap kontinye sèvi nou, n ap kontinye akonpanye nou nan tout branch paske lè nou vann, paske youn nan bagay nou fè nan Tchaka Agrikòl, nou pa sèlman vann moun yo, nou vann moun yo semans, lè nou fin vann moun yo semans lan, nou achte lan men yo epi pou nou revann li sou yon lòt fòm nan kalbasye nou gen, paske nou gen yon mini restoran ki se kalbasye, nou achte lan men yo, nou ede yo lè y ap plante, nou ba yo dè konsiltasyon aprè, nou achte danre sa pou nou bay moun yo sou yon lòt fòm. E nou di moun, nou di tout moun mèsi, mèsi moun ki patisipe avè nou e agrikiltè ki kontinye fè nou konfyans yo, e nou di yo mèsi e n ap tann yo pou yon pwochèn edisyon. Mèsi anpil, se te yon plezi pou nou te gen Sa k ap di. Ok. Se te Sa k ap di, nou toujou la nan Le Calebassier pou twazyèm sòti e aktivite sa. Epi n ap di moun yo vin pataje, vin abòne, vin kòmante. Epi n ap di yo vizite Le Calebassier, se sa l ye. Samdi 26 avril, nan lè n ap pale la, nou twouve nou anndan Le Calebassier, e ki sitye nan zòn Sivadye, e yon lokalite nan vil Jakmèl, kote n ap fè w viv yon bèl fwa e agwo e gastwo atizanal. Nou la avèk yon endijan ki pral prezante l epi pral fè yon ti pale avè nou konsènan de aktivite sa. Bonswa zanmi m, kòman sa ye? Bonswa frè m, nou anfòm e ou menm? Ok, anfòm. Alò, mwen se Jean Calder Charles, mwen se youn nan manb òganizatè aktivite sa. E jis avan, m ta renmen pote yon ti presizyon pou ou. Espas lan se Tchaka Agrikòl. Men anndan Tchaka Agrikòl, genyen Kalbasye ladan l. Donk, Kalbasye se yon antite anndan Tchaka Agrikòl, tou kòm Agwovèt ki se depatman agwoveterinè la. E aktivite sa, se yon aktivite ki òganize nan lide pou pote yon pouse bay agrikilti lan, sitou nan depatman Sidès lan. Kote ke nou mete an valè tout moun ki gon bagay ki li fè ki gen rapò avèk atizana, ki gen rapò avèk agrikilti, an gwo ki se rasin nou. Jodi an la, nou sou twazyèm edisyon. E di nou, kòman demaraj la te ye pou nou te rive e mete akouche pwojè sa, kòman sa te ye? Bon, ou vle pale de twazyèm edisyon an oubyen? Bon, an palan de lansman pwojè a, premyè edisyon an. Ok, lansman pwojè a, menm jan avèk tout bagay, anvan w kòmanse toujou gen yon seri de etap pou swiv, yon seri de, gen wo, gen ba. Donk gen echèk, gen yon pakèt bagay, men nou te gen yon ekip ki te vrèman solid. Malerezman gen anpil nan yo ki pa la. Mwen menm, m fè pati de ekip ki te la okòmansman e mwen fyè jodi a, se yon bèl eksperyans. Nou rankontre avèk yon pakèt moun nan sosyete a ki montre nou angouman yo pou agrikilti. Men malerezman gen nan yo ki ap bese lè bra paske yo pa jwenn sipò leta nan sans sa. Ok, jodi an la, nou sou twazyèm edisyon. Kòman nou fè pou nou regwoupe ansanm de atizan sa yo, ansanm de peyizan sa yo ki la, kòman nou fè pou nou fè regwoupman sa yo? Bon, pou nou fè regwoupman an, li te osi senp ke sa. Depi moun nan rantre nan Tchaka Agrikòl, nou gentan antre l nan fanmi Tchaka Agrikòl la. Depi ou te vin la yon jou, w ap anvi vini demen paske depi sou akèy nou ba ou an, fason nou di w men kòman aktivite yo, nou prezante w tout bagay nèt. Nou fè an sòt ke moun nan gen yon repètwa, anfèt moun nan nan repètwa Tchaka Agrikòl. Otomatikman gon bagay k ap fèt ki gen rapò avèk yo, nou alète yo. Epi nou fè yon sòt de marketing bouch a orèy, kote ke nou veyikile mesaj lan e nou itilize WhatsApp tou. Donk nou fè yon fason pou nou fè l rive jwenn moun yo. Antanke yon dirijan, kisa sa di pou ou menm twazyèm edisyon e fwa sa? Kisa sa di pou ou? E sensèman, twazyèm edisyon an te ka pi reyisi. Paske n ap viv nan yon sosyete, anfèt, n ap viv ann Ayiti kote ke gon seri de bagay yo nan lespri nou, men nou pa ka viv yo. Gon pakèt moun ki ta renmen la, gon pakèt moun ki te la ane pase, ki te la nan premyè edisyon an, ki pa ka la akoz pwoblèm ensekirite a. Nou reyisi l kanmenm. Nou vle l rete nan eritaj nou paske nou fòk nou fè l. Men, si n t ap koute sitiyasyon sosyo-ekonomik, sosyo-politik peyi an, nou te ka pa fè l. Donk, se yon reyisit kanmenm. Ok, se pa yon mesaj w ap lanse avèk tout moun ki ta renmen vin patisipe e pou katriyèm edisyon oubyen tout moun ki ta anvi antre nan fanmi an, kisa l t ap ye? Yon moun ki bezwen antre nan fanmi Tchaka Agrikòl la, se pase, vin nan espas la. Vin mande nou de kwa il en est. N ap eksplike w an lon e an laj kisa Tchaka Agrikòl ye. E si w ta renmen patisipe nan katriyèm edisyon an, pa gen yon egzijans ke nou fè moun nan pou l vin patisipe. Tout moun ou wè la yo, yo pa peye yon goud pou yo la. Sof ke nou bay moun nan yon ansanm de prensip ki mache avèk bote espas lan, ki mache avèk ideyoloji espas lan. Epi nou di, kèlkeswa moun nan ki ta renmen patisipe avèk nou nan katriyèm edisyon an, se vini. Vini, vin antre nan fanmi an, epi w ap fè wout la avèk nou. Anfen, se te yon plezi pou n te gen w sou Sa k ap di. Nou swete la ankò nan katriyèm edisyon an. Plezi a se pou mwen. Mèsi anpil. Tchaka Agrikòl ap remèsye w. Mèsi anpil. Dakò. Dakò. Wè, se te Sa k ap di, nou la, nou nan twazyèm edisyon la. Kote n ap fè w viv bèl fwa sa k ap fèt nan zòn Sivadye. E mwen kwè ke lane pwochèn, n ap la, n ap la pou n fè w viv katriyèm edisyon an, menm jan n fè w viv twazyèm edisyon an. E n ap di moun yo vin patisipe an foul, abòne, pataje, epi vizite espas la, se sa m te ka di nou. Mèsi tout moun. Sa k ap di.